Ap fè moun ri, oh, ap fè cho nan klere. Papa Nelson bay lòd la, se nou ki bòs nan katye a. Mo, vwè paran nou bezwen fanm. Fi ki pa renmen lajan. Tonton m ta jwenn grenn bòb ou. Pa, m pap ba w manti, lè w jwenn mennaj san lajan, sa k pa renmen lajan, w ap fè m jwenn youn tou. W ap fè m jwenn youn tou. Hey! Oh, pandan m ap di sa la baz. Pandan m ap di sa la. Sa ti mouch la, w ap la. Sa ti yon bòs m ye la, e m ap di. Yon bòs, yon grenn bòs. Dat. Pa avèk 50 peso sa yo bezwen gen. Ok. A 50 peso. Non? Oh, oh. Gade sa tifi a di la. Mwen bon maten. Eh, mwen bon maten. Bon, si l te vle di sa, si l te vle di sa, m fè pou ou. E si l te vle di sa, wi, sa m fè pou lè l di sa. Koute. Bon, mwen, m gen, bon bòs m ye, mafya. Bon, m gen pa m, sa m fè pou lè l di sa. Sa m fè pou lè l di m sa. Li di, li bon. Wè, wè, m pa pale. M tande tout sa n ap di yo la, wè. M ret la m poze m, m tande tout sa n ap di yo. Pale m pa pale sèlman, m tande tout sa m ap di yo. Pa, pa, e tout lis kontak la l voye ban mwen, tout lis kontak la. Hein, wè? Tout lis kontak la. Ok. Tonton, tonton, mwen bezwen iPhone 17 la, wi. iPhone 17 la m bezwen la. iPhone 17 la k ap mennen kounye a, wi. Kontinye, ou pa tande kisa tout moun ap fè deja pou yo gen iPhone 17 la. Ou pa tande, zòrèy ou bouche. Se pou sa m mete eta telefòn mwen an. Se pou jan m tande deray la. M mete eta telefòn mwen an. M mete eta telefòn mwen an. Mwen jimye, mwen jimye, m pa nan bagay sa non. Bagay pou gen iPhone 17 la, mwen m pa ladan l. Mwen jimye. Di gason. Ay. Mwen menm on G m ye tou mwen menm. On G m ye. Wow, e pa sèl ou menm ki G la non. E pa sèl. E sèl ti Nini la ki nan kala, nan kala, nan kalalou, nan kal, nan kalalou, nan kalalou, ti, nan kalalou ti bebe wi. Nan ka, non, kalalou ti bebe. Nan zepòl kase. Nan zepòl kase. Hey, hey. Bon, m G m ye mafya w ap pale. On G m ye tou wi. On G m ye. E nou tout la nou G wi. Men ban m di w. M pa konn pou papa w. Men mwen m G m ye. On G m ye. On G. On granmoun mwen ye, kouman m ka fè nan G? On granmoun mwen ye wi. Zo me di l ap di wi. E vre, e vre, ou pa, e vre, ou fin granmoun, kouman ou pral ka nan pawòl G? Ou fin granmoun, kouman ou pral ka nan pawòl G? G gason. G gason. God have mercy upon us. Hey. Hey. Bon, Jules, menm ou menm tou ou pa G non. Ou pa G non. Ou sa m di la? Ou nan zepòl kase m a G. Hey. Hey.